Mezanmi, mezanmi, kòman nou ye? Se Jhon Charles. Se zanmi w, reprezantatè pa w la, se Jhon Charles li ye. Timoun, nou konn sa l ye deja, ou menm ki poko abòne avèk chanèl Jhon Charles, pwofite abòne avèk chanèl Jhon Charles paske w pap pèdi, gen anpil bagay ki pral vini. Paske ou konnen, ou menm ki deja abòne avèk chanèl Jhon Charles, ou wè ki feeling ki genyen nan live Jhon Charles, se bagay tèt chaje, lè w tande kwonikè a ap esplike match, se bagay estrawòdinè. Timoun, pa ezite abòne avèk chanèl Jhon Charles. Zanmi m yo, si m ta kòmanse pran site non la, m t ap site non anpil moun, Stanley big up, Nadia big up, Michel-Ange big up, Widline big up, Epi baw, big up Patrick. Si m ta pran kòmanse site non moun Fetty, anpil lòt moun Olguin. Mezanmi m pa t ap kanpe Cinco, Cinco t ap resi kale m si l gade video sa mwen pa site non l. M ap gade Neking, bon Neking se yon lòt ankò. Mezanmi timoun, mwen gen yon video pou m fè timoun pou m pwomote, pou m pwomote tout zanmi m youtubè k ap sipòte m ki ret fidèl ansanm avèk Jhon Charles. Kote nou wè m nan la, mwen nan travay mwen timoun. M di banm fè yon ti video pou m kapab Ala ti nèg, ala ti nèg angran mesye. Ti nèg alèz mesye, li nan travay li, li fè live jan l vle, li pale jan l vle. Timoun se konsa sa ye, mwen menm mwen nan tè Brezil, ou menm ki poko konn ki kote Jhon Charles ap ye. Mwen Brezil, se nan travay mwen ye la, m di kite m fè ti bout video sa. Timoun, Jhon Charles renmen nou, m konnen n ap ret fidèl ansanm avèk Jhon Charles timoun. Yon moun ke m pa site non nan video a, ou pa bezwen fache non. Fè m tag mwen, voye kite yon kòmantè, di Jhon Charles apa w pa tande non, non nan lòt video m ap site non. Nou konnen sa l ye deja, se reprezantatè fidèl ke nou genyen nan YouTube la, ki se Jhon Charles. Pataje, pataje, pataje ti bout video sa, paske Jhon Charles renmen nou anpil. Bizou!